Mwen gade ti vyann boukannen sa a, epi gen de kote ki frape nan tèt mwen. E, se menm zòn nan, wi. Kay Rita, kay Rita nan Kafou Klèsin nan anba a. E te gon manje chak swa bò Rita. Tifi Rita a, m toujou di nou sa chak jou, e li toujou chita sou chodyè vyann nan, chodyè trip, ki gen ògàn ladan l, kòm se yon ragou. Tifi Rita. Men tifi sa jou ta di zanj ki sot nan syèl. Men gwosè towo a. Men lajè dyab la. So, e li ki chita sou chodyè vyann nan. Si li renmen vizaj ou, mwen m te ret anfas bò Rita a, e lè w travèse kafou an. Ou wè anfas Rita, e te èpòt lan, rès pati èpòt lan, epi lè w ka travèse kafou an, te ret la, e yo te konnen m byen. So, yo te konnen m bò Rita a tout tan. Lè n al achte lobo a lèswa, toujou jere m byen, ban m bon ti trip, ban m bon ti gradoub. Lè w fin pran bannann nan, ou fin pran diri a, epi w al pran sòs la nan men l, e li k ap vann sòs la apa. E lòt kote ki frape nan lespri m, se Senk Kwen. Ayiti lontan, Senk Kwen te trè bon. Bagay sa yo bagay ki pèdi, nou p ap janm wè ankò. E lèswa, al nan Senk Kwen, w al pran fritay. On ragou. Se te bèl bagay, bèl epòk. Ayiti sa a fini, man. Pa gen Ayiti sa ankò. Alon, bon trip. Ay, antouka.